Bonjou, bonswa zanmi m, kòman nou ye? Sa depan ki alè ou pral tande videyo sa m pote pou jodi an. Pou ou menm ki gen chanèl ou, ki ta bezwen pèsonalize chanèl YouTube ou an, kòman ou pral fè pou kapab pèsonalize? E se pou sa, nou pote videyo sa pou jodi an. Kisa ou pral bezwen fè? Ou ale sou Chrome. Ou ale sou Chrome, ou klike sou li. Lè ou fin klike sou li, ou ekri YouTube. E li moute, pandan ke li moute. Ok, kisa ou pral bezwen fè la? W ap sèlman ale sou YouTube Studio, pi fasil pou ou. Ou ale nan YouTube Studio. Ya. Kote ou ale nan YouTube Studio la, si w ap swiv byen la, w ap wè ke li ba ou plizyè kantite abòne mwen te gen la. Ok, kisa ou pral fè? Ou prale sou kreye, kote ki make ti foto sa, imaj nan, ou wè 3 ti pwen anba, anlè, epi foto anba. Ya. Ou prale nan foto a. Pandan ou prale nan foto a kounye a la, zanmi mwen, kote ke yo mande w votre chaîne, w ap prale nan votre chaîne. Yon sèl fwa. Ok. Pandan ke ou fin antre sou li, zanmi mwen, kisa ou wè la? Yo pale w la de personnaliser la chaîne YouTube Studio. Sa vle di ke mwen menm ki te gentan pèsonalize chèn mwen la, si w ap swiv byen la, w ap wè yon pòtre la, yon bato, dlo, yon montany, ok? Sa vle di ke m pa menm bezwen ale la. Ou menm ki pral pèsonalize pa w la, kisa ou pral fè? Ou prale la, sou personnaliser la chaîne. Depi ou fin prale nan personnaliser la chaîne, epi, li pral ba ou kote, li ba ou foto, sou mete foto, videyo, ou wè tout bagay sa yo la. Men vrèman pou al pèsonalize chèn ou an. Kote li pral di w mis foto, epi devan w ap wè li make galeri. Kisa ou pral fè? Ou pral sou galeri. Ou pral sou galeri a. E ou pral wè fanmi la la tou. M pral chanje estati a. Ok. Ou pral swiv byen la. M pral chanje estati a. M pral ladann, estati a. Ok, zanmi m. Kote ke, ou wè ti ekriti ble sa la, li di w, faites glisser une photo ici. Sa vle di ke pou kapab mete yon foto isit, ou pral wè ki foto ou pral bezwen pou mete isit la la. Kisa m pral fè la? M pral seleksyone sou li. La, yo pale w la de important des photos. Pi devan yo pale w vos photos, galerie. Kisa ou pral fè ou menm? Ou pral nan galeri a. Ou pral nan galeri sa a, galeri sa ou prale pou kapab anrejistre foto a. Ok, kisa m fè? M pral ladann. Ok zanmi m, kisa ou wè la zanmi m la? Yo ba w kantite foto ou wè la zanmi pa m, ou pral chwazi youn nan foto sa yo pou kapab mete sou li. Kòman, kisa ou pral fè? Sa vle di ke mwen m bezwen chanje. Men sa m pral fè la. M bezwen chanje chanèl mwen, kisa m fè? M kapab vin la, mete yon foto, ou konprann? Foto m pral mete a meni, m mete sa. Sa vle di kote ke m fè sa la, li moute ni sou laptop, ni sou televizyon, ni sou telefòn nan. Ok? Kisa m fè kounye a la? E la, m fè yon ti agrandi pou nou kapab wè. E la yo di w, recadrer, recadrer. La m pral ba li nan seleksyone. Mwen ba li nan seleksyone. Ok? Kote ke m fin ba li nan seleksyone, zanmi mwen, si w ap swiv byen la, w ap gade, w ap wè, li gentan moute, zanmi mwen. Li moute. M panse konnen ke tout moun konprann kòman ou kapab fè sa, li trè fasil pou nou. Li pa yon bagay ki tèlman di pou nou. Ou wè la, personnaliser la chaîne YouTube, e sou li ou ba li, konprann? Epi, ou va jwenn tout enfòmasyon. M panse ke videyo sa li enpòtan pou ou, zanmi mwen. Si w fè sa, l ap enpòtan pou ou e l ap bon pou mwen. Ou kapab, pandan ke ou fin gade videyo sa, ou kapab ban mwen yon like, yon kòmantè ki pale de sa videyo an di, epi ou abòne avèk chanèl la, e kisa w fè? Ou ale sou ti klòch lan, ou aktive ti klòch la, pandan ke lè m lage yon videyo, w ap kapab jwenn li. E m panse konnen ke n ap ede m avèk chanèl mwen ki ap grandi pou m kapab avanse vè lavan. Tout moun ki pa t konnen kòman pou yo kapab pèsonalize chanèl yo, jodi a m panse ke nou tout konprann kòman pou nou pèsonalize. Ok? Kenbe sa, e nou konnen ke l ap bon pou nou. Pataje, zanmi w, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp. Ok. Ke Bondye pwoteje nou, zanmi m yo. Tchaw, tchaw!